ti detay yo. Nou ap kite yon bon pati nan Kwadèboukè, direksyon rantre sid kapital la, Pòtay Leyogàn, Matisan, Fontamara, èske li posib pou kapab travèse maten an? Bonjou Wilson Raymond. Bonjou ak Jean Wilner Sévère, Blaise Peterson, ensi ke chak grenn moun ki limen ti aparèy yo k ap koute Radyo Mega. Ebyen, se yon plezi pou m avèk ou maten an, pou m di w kòman lari a leve, sitou nan zòn antre sid kapital la, twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens. Ebyen, kite m di w, nan espas sa, sikilasyon deja demare. Ou menm k ap soti nan Nip, k ap soti nan Grandans Sid, Sidès, enben, ou menm tou k ap soti nan direksyon Tigwav, Grangwav, Leyogàn, enben, si toutfwa ou pa jwenn okenn kontraryete, si e pou antre sid kapital la, w ap ka pwente nan zòn sa san twòp difikilte pou maten la. W ap rive o nivo de Fontamara 43, piske la nou remake aktivite yo gentan rebalanse pou maten an. Enben, jounen aktivite a deja lanse kote nou te wè plizyè machin te kanpe la e t ap tann, enben, sitwayen yo, swa pou mete tèt yo nan direksyon rès lwès la, e nou vle pale de moun ki prale Leyogàn, Tigwav, Grangwav, enben, swa moun ki ap pran direksyon gran sid peyi a. Enben, te gentan gen kamyonèt tou ki t ap fè koneksyon ant Kafou e avèk Fontamara pou maten an, ou menm ki ta pral nan direksyon Sen Chal, enben, w ap jwenn kamyonèt nan zòn sila. San bliye chofè moto yo ki te gentan kanpe la ap tann sitwayen pou ale e nan direksyon ke yo menm yo chwazi pou maten an. Enben, maten an, kite m di w, sikilasyon parèt yon ti jan frèt, piske, enben, gen kèk aktivite ki kòmanse sispann, ki kòmanse gen konje, m kapab di, e sa k fè sikilasyon li yon ti jan frèt pou maten an. Men w ap kapab pase o nivo de Fontamara, Fontamara ki se 43, 29, w ap kab pase nan diferan pwen sa yo pou maten an la. Kote o nivo de Fontamara, mache pwason li menm li ap fonksyone pou moman ke n ap pale a, kote plizyè sitwayen ak ti bokit yo nan men yo ap pran direksyon mache a. Gen plizyè tou ki gentan sòti nan direksyon sa. Men nou pwolonje pou ou pou n di w Matisan se trè byen sikilasyon an li ap fèt nan zòn sila. Kite m di w depi lè nèg nan zòn sa chwazi fè lapè, ebyen si w tande yon kout bal ap fèt nan zòn sa, konnen se fete y ap fete, kidonk pa gen kout bal k ap fèt nan Matisan Fontamara. Ebyen, men sa pa anpeche ke ti mesye yo toujou sou wout la. Ebyen, ou menm ki ap pase nan zòn sa, m toujou di w sa, ebyen, fò w toujou, ebyen, gen yon konpòteman ki pwòp a ou menm, piske mesye yo ak. Ebyen, kite n pwolonje pou n di w, de premye jiska senkyèm avni Bòlòs, sikilasyon ap fèt nan zòn sa tou. Ebyen, an fonksyon de tout pwoblèm zòn sa genyen, nou vle pale de pwoblèm ensalibrite, fatra, dlo sal, labou, ebyen, anvayi yon bon pati nan zòn sa. Ebyen, e ti espas ki rete k ap fonksyone nan zòn sa, ebyen, ki pa gen fatra, li pa anpil. Ebyen, nan zòn sa, sikilasyon ap fèt. E nou vle di ke w ap ka pase nan direksyon sa yo, e piske nou wè sikilasyon ap fèt. Gen kèk sitwayen k ap eseye mete tèt yo deyò nan zòn sa yo, men yo pa anpil. E pou maten an, kote ke nou remake nan premye avni an, gen kèk ti kamyonèt ki reyini nan zòn sa ki pral pran direksyon Kwadèbousal. Genyen tou bò plas la e kèk machin ki deja la. Nou vle pale de ti kamyonèt ki ap pran direksyon estasyon Gonayiv, ou menm ki prale nan zòn sa, ou pral Kwadèbousal, w ap jwenn ti machin nan zòn sa. Gen kamyonèt tou ki ap pran direksyon santrevil la avèk ou. Rive sou Pòtay Leyogàn, nou fè yon kout pye e nou lonje kou nou kèk direksyon nou gade sou boulva, enben, e gen posiblite pou sikilasyon an fèt, piske se youn youn grenn machin nou te wè k ap sot nan direksyon sa. E donk, ou menm k ap fè zòn sa, enben, zòn sa li pa barikade. Men ou menm k ap fè direksyon zòn sa, li toujou bon pou w tann solèy la leve, pou w fè anpil pridans. Enben, o nivo de Pòtay Leyogàn, tout bagay oke, kote plizyè machin nan divès direksyon pou maten la ap tann sitwayen yo pou yo kapab mennen yo e nan direksyon ke yo menm yo vle pran pou maten an. Tankou ou menm ale Gérald Bataille, gen plizyè machin ki deja disponib o nivo de Pòtay Leyogàn. Ou menm tou k ap pran direksyon 3 me, w ap jwenn plizyè bis jòn ki deja sou Pòtay Leyogàn nan. Ou menm k ap pran direksyon Leyogàn tou, w ap jwenn machin. Ou menm ki prale Kafou Deyò, ou prale Ray Bò Dlo, enben w ap jwenn machin pou w fè direksyon sa. Ou pral Dèlma, Kafou Ayewopò, ou pral Klèsin, enben w ap jwenn ti bis nan zòn sa. Chofè moto yo te kòmanse ap rive an penpan. Gen kèk sitwayen k ap fè moute desann nan onivo de Pòtay Leyogàn. Bò kote ti machann yo, yo menm yo kòmanse netwaye pou yo kapab lanse aktivite komèsyal yo pou maten. Enben, pou antre sid kapital la, se yon ti kannkwenna, jan ke nou toujou di w, men ou menm ki ap fè zòn sa pou maten an, enben, ou kapab pase nan moman ke n ap pale a e san twòp difikilte, piske pa genyen bri k ap fèt, pa genyen okenn obstak sou wout nasyonal nimewo 2 a. Pa janm bliye sa, yo rele m Wilson Raymond, e radyo sa se Mega, rete konekte. Mèsi anpil avèk kolaboratè nou Wilson Raymond ki sot ede n travèse nan antre sid kapital peyi an. N ap pale de Matisan, Fontamara, Pòtay Leyogàn. Nou sot tande kòman travèse a li menm.